An men m ansanm avè w, nou pa ansanm ankò? Non. Anben ok. Ou konn sèl sa m ap di w? Kote m kwaze avè w, m ap bat ou. Ti boul min jwe la ui menn. Bon mon ti 33 88 la. A ti gout monchè, ti kòb vòlè, e ti kòb pou m bwè gwòg mwen m bezwen la. Men depi w ap bwè ti gwòg ou, fimen ti sigarèt ou, ou bliye tout pwoblèm nèt. Brother. E sa pou fè frè. Brother ban m di w bagay, m p ap fimen, ni m p ap bwè kleren. Oh kilè w prale menm cheri? Ou pa vle m prale? Ah bebe, ou serye a sa w t ap di a menm? Wi m serye, m ale. Olye tou pou m al twonpe w avèk yon nèg, m prefere kite ansanm avè w. Paske m pa kapab ansanm avè w. M pa konprann sa w ap di m yo la non cheri. Ou pa konnen m renmen w anpil? Ou pa de tout sa w mande m bebe m pa ba ou youn. Kounye a pou yon ti bagay konsa cheri ou deside pou ban m vag. Lè w ban m vag la menm, e menm sa w vle m fè kounye a? Kisa w vle m fè baby? Kisa w vle m fè menm? Imajine w tout moun konnen ke w se madanm mwen. Hein? Kounye a la ou chwazi pou ban m vag konsa? Ou panse m ap byen viv? E s on sèl grenn fanm m konnen m gen, m pa gen 2, m pa gen 3. M ap aranje sa bebe men kite a p ap fasil cheri. Li p ap bon mwen ditou non. Li p ap bon mwen manmi. Konnen se ton pa gen bann a bann poul la. Cheri m ap jere sa m di w men li ap fasil bebe. Bebe m di w men ou pa konnen m renmen w. Ou pa konnen m èske ok yon kesyon m ap poze w ou pa konnen m renmen w? Ou renmen m men w pa gen bann. Ah cheri m di w m ap jere tout sa yo men m p ap ka pèdi w bebe. Kisa w ap m ap manyen w kounye a m pa ka manyen w? M avè w nou kite. Kòman nou kite a cheri? Nou pa ansanm ankò. Ou pa tande? Bebe, èske e bagay serye w ap di m la? Wi. Blag m ap fè avè w la? An men m ansanm avè w, nou pa ansanm ankò? Non. An men ok. Ou konn sèl sa m ap di w? Kote m kwaze avè w, m ap bat ou. Presyon. An men ok. Kote m kwaze avè w, m ap bat ou. M pa konnen pawòl sa. Ou pa konnen pawòl sa? An men ok. S on sèl bagay m di w, kote m kwaze avè w, m ap bat ou. M kite avè w, m gentan kite avè w deja. E m p ap sou desizyon pa m nan ankò. M kite avè w nèt, m p ap tounen avè w ankò. Ou pa tande nan zòrèy. Ou konnen. Rose, w ale kite m vre? Apre de jodi a, fè kò pa chit menm kòm nan bouch ou. Li pa vre menm. Ba l yon dènye presyon, pa pran nan presyon non. Shit! Sa m di manzè, manzè pa kwè m non. Papi, pa di sa mwen e sa non cheri. Sa w ye a? Ou genlè gentan voye. Voye sa w ye epi w ap di m sa ankò. Pa deja e voye m voye. Ay baby. Ay baby. Shit! M rele misye non. Yo, sa k gen la frè m? M poze, sa k genyen? Yo, ban m di w menn. Rive lakay la vin kote m non menn. M bezwen w ijan la wi. Kisa w gen pou di m plis silvouplè ke sa? Ah, monchè, m di w m bezwen w, monchè, menn. Vini, menn. Fè rapid, fè rapid, m ap tann ou kounya, menn. Ti bèbèt m ap di w la, li deranje m, menn. Baz, m ap tann ou wi, menn. Vini kounya, menn. M ap tann ou, baz. Ebyen, ok, m ap vini lè m fin jwe bòlèt la. Ah, ki bagay jwe bòlèt sa, menn? Kite sa w ap fè m bay la, menn. Fè rapid, monchè, m bezwen w, menn. Moun ap sòti nan chanm tou si. An bon, ok, baz, m ap tann ou. Ok. Fè rapid wi, menn. Wè. Yeah. Timoun vin jwe la wi menn. Ban m ti 33 88 la. A ti goud monchè, ti kòb vòlè, e ti kòb pou m bwè gwòg mwen m bezwen la wi. Wè la, ou di sa w pa ka pa sòti. M kwè nan nou wi. Mwen m pou ki fè m bwè gwòg mwen jodi a la. 33 88. Sa pa ka pa sòti vre! Li k pou fè m bwè ti kòb gwòg mwen la. Kounya m pral kot piti monchè m fin jwe, m asire m nan bòlèt mwen la. M plwaye l mete nan pòch, sere l byen fon. Dat sa map tann nèg la wi menn. Nèg la pa janm vini non menn. E sèl sa m rayi nan misye a wi menn. Se nèg la m bezwen li menn. Li ret la ou pral jwe bòlèt. Sa w gen wap plen a pa m rive menn, a pa m rive menn. Sa k gen la menn? Poze, poze, poze. Ah, chita la m pa bezwen chèz non mwen. Ou konnen yon nèg fou m ye m tou fou mwen. Yo bòdè. Ti bòlèt m tap jwe la yon boul si wi. Ah, monchè. Moun fou ye vre monchè. Moun fou a men m pa di w sak fè m fou a e fanm nan k fè m fou depi lè fanm nan kite m nan bòdè m fou nèt. Shit. Bon ou wè boul sa depi l sòti la papa e gwòg m pral achte nèt pou m bwè. Yo ou konnen fanm nan ban m vag menn. Sa fini gade m fini l yon ti chicha tèlman e m ap panse pwoblèm fanm. M pa konn kiyè m retire bay fanm sa nan tèt mwen menm. Yo ou konnen fanm nan ban m vag menn. Ki fanm? Ah ti femèl la monchè menn. Ti fanm te ba w ti bagay pou t al plat krèk li a? Wi menn. Ah. Sa k pase ou pa t ap tcheke papa w la? Ah tcheke papa m menn. Pa m ah pa m ap ban m deran menn. Ebyen sak gen menm, ebyen fanm nan kite w, e janm te di w la fè menm jan avèm, lage kò nan bwè gwòg epi wi lage kò m nan bwè gwòg, janm renmen fanm sa baz ou panse map janm ka kite fanm sa menn. Sa w gen w pap ka kite l la, e mwen menm ki kite a. Yow, gon sèl bagay m pral di w menn, kòm e patnè m ou ye sak fè m rele w jodi a la. Oh patnè m pou lavi, pou lavi. Yeah, monchè wè. M ap reziyen m tiye tèt mwen menm. Si w wè papa m ap pede pase papa m ka tcheke w. Paske w konnen patnè m ou ye lakay ou m toujou baze. Si papa m ta tcheke w menm. Poko, poko, poko. Kisa w pral fè? Ah m ap tiye tèt mwen menm. Bay vag menm. Tiye tèt ou pou kisa? Ah m pa ka viv san fanm nan non menn. Ah fanm se yon bondye li ou pa ka viv san li a. Chè. Ou ka viv san fanm nan monchè. Baz. Wè ban m di w. Ah. Tande, tande, tande. E zanmi m ou ye m ap ba w konsèy. Wè. Chak lè ou bwè yon degòje gwòg, ou fimen yon ti sigarèt, ou bliye tout pwoblèm lavi nèt. Ou konn kilè bagay la vin tonbe nan mouda w la ankò? E lè chalè gwòg la soti nan tèt ou, lè tèt ou an plas. Men depi w ap bwè ti gwòg ou, fimen ti sigarèt ou, ou bliye tout pwoblèm nèt! Brother! E sa pou fè frè? Brother, ban m di w bagay. M p ap fimen, ni m p ap bwè kleren. Tiye. But, yon sèl bagay, yon sèl opsyon k nan tèt mwen la, e tiye tèt mwen epi m bay vag menn. Epi m ale, m ale, m ale menn, m poze menn. W ap manke m tou wi menn, ou pa ka al tiye tèt ou monchè. Ah, m eseye menn, paske game nan e konsa l ye menn. Paske m renmen fanm nan twòp menn. Lè m bezwen trip, m bezwen bay ti blag mwen avè w, m toujou bay ti blag mwen, kounye w pral tiye tèt ou e mwen menm. Yo antoulèka menn. Non monchè, ou pa ka pral tiye tèt monchè. Bagay la ban m pwoblèm menn. Yon fanm pral tiye tèt ou menn. Ou si a sa w di a? Wi menn. Si w pa, si ou tande pa m ap mande pou mwen menn di pa m, ou mèt bay pa m nouvèl la. W ap fè l vre piti? Ah, monchè menn. W ap fè l vre? Non monchè, poko pou chè. Bon ok, chita ban m di w bagay, ban m di w dènye bagay, ban m di w bagay. Ou gon solisyon ou pral fè. Ou pa al kot fanm nan pale avè l. Bon fanm nan di l pa avè m ankò menn. Fanm nan di l li pa avè m ankò ba l vag wi menn. Pa rele l sou telefòn li non menn. Bliye l wi menn. Epi ou panse m ka bliye fanm sa brother? Ou pa ka ban m yon ti chans m al pale avè l pou ou? Li pap tande w non menn. Li pap tande w non baz. Petèt ti bann nan l kite w la? Shit man, tout sa e papa m ki fè sa menn. Pase si m te jire. Monchè, pa mete chay sou do papa w monchè. E papa m ki fè tout bagay sa yo menn. E pa papa w ki te sou vant fanm nan monchè. Ou pa ka di e papa w ki fè sa monchè. Shit. Antoulèka menn, si w pa renmen m, bay pa m nouvèl la. An konsèy sa m ba ou a la e sa w chwazi fè la? Bay pa m nouvèl la bon. Pou al tiye tèt ou non monchè. M pap ka dakò bagay sa monchè. Aksyon menn, son bagay menn. M pap ka dakò sa monchè. Kisa menn? M pap ka dakò sa non menn. Se misye. Pou jan lavi bèl. Ou kilè w prale vre cheri? Ou pa vle m ale? A bebe, ou serye a sa w t ap di a menm? Wi m serye, m ale. Ba nou. M p ap kanpe. Ou ale vre baby? Wi sa kenbe menm lan. Sa w fè la? Kisa m fè? Ah, kenbe m w ap fè Celine. Anben lage menm. Sa k pase? Sa k pase bòy, sa k pase a? Ki pwoblèm m gen avè w? Ki pwoblèm ou gen avè m? Ou pa konn ki pwoblèm m gen avè w? Bagay jis pa mache baby pou sa. Bagay jis pa mache. Antouka lage menm tande.